Hello la famille, kòman nou ye? Deja non pa m se Doktè 2 minit, nou pral prank Emmanuel, ok? Nou pral di Emmanuel apa n tande l ap kraze gwoup la, remèt mayo a, n ap retire l nan gwoup la, n ap mete l deyò. Nou pral di l li renmen a Vavou, li renmen a Fadji, gon ti dam ki fenk vin nan gwoup la, nou pral di l nou li renmen l tou, ok? Nou pral fè yon prank tèt chaje, ok? Ret poze. Yo. Kisa l ye? Wi. Ou konnen ou konnen gwoup la gen prensip ladan l. Sa vle di gen yon seri de bagay k ap pase. Kounye a sa k ap pase yo m vin rann mwen e m pa ka kite sa pase konsa paske ou konnen gen anpil moun ki pa vle wè gwoup la nan zòt. Kounye a nou vin oblije gen kèk bagay n ap jere pou n pa kite. Talè, talè, ou tande yon bagay oubyen? Wi, yon bagay ke m tande. Konprann? Men mwen menm, ou konnen pandan timoun yo anlè a, m pa bezwen al nan pale sa nan reyinyon, kòm nou fè pati de komite a, epi m rele nou la, se avèk Emmanuel wi. La nou pa p la, m p ap kite moun tande, ou konprann? Sa k ap di an, petèt sa pa bezwen pase. Sa pa bezwen pase. Solid wi frè m. M pa wè w non. Sa pa bezwen tankou al nan fè eko, bagay pou timoun nan. It's ok. Vini non bro. Bonsoir. Bonsoir madame. Richard, fè yon ti deplase frè m. M gon bagay. Ok. E deja menm, ou son nèg mwen toujou ap felisite nan tout sans. Konprann? E pa mwen tire dèt ou. Se pa bon nèg konsa. Ok, mwen toujou ap bat pou nou felisite w nan tout sans. Men, nou gen yon ti preparasyon, yon dosye, ou klè, yon dosye ke yo ba nou, kote yo di ke, men, depi lè nou te fè repetisyon an, ou sonje? Epi nou aprann ke plent ou te pote nan reyinyon an, yo di se yon relasyon ou gen ansanm avèk Fadji, men n ap sere sa. Ok? Wi? Se pa yon relasyon? Paske m aprann ou menm avèk Fadji nou renmen. Non. M ap mete w alèz. M ap mete w alèz. Paske m tande tout diskisyon k ap fèt lan, se sa k fè w wè se. Sa pa dekouvri nan gwoup la? Non. Se sa k fè ou wè kwè se la mwen rele w pou kapab evite fè pale anpil nan gwoup la. Non, depi lè w fin pale ansanm avè m nan DG, m te gentan close sou tout dosye. Ou te gentan renmen avè l vre? Non, sa nou pa gen afè tankou afè relasyon fi a gason. Men yo di m se paske nou renmen, nou de a, ki fè gon diskisyon k ap fèt epi nou vin trete sa. Non, DG. Bon, m t ap mete w alèz pou DG. Pase e jan pase tout sa m ap fè, kit li pozitif, kit li negatif, m toujou mete w okouran. Pase ou k toujou ap konseye m. Si l te reyalite m t ap mete w alèz. Antouka frè m, bagay yo vrèman anpil atè a. Rezon paske gen lòt bagay toujou. Ou rele Fadji pou mwen paske m gen kèk bagay depi avan yè m te bezwen trete ansanm avèk li pa rete. Paske dosye sa tèlman se yon dosye k pwòp pou mwen e w ap swiv ou konnen m pa gen renmen. Ou konnen m pa gen renmen bò isi a avèk gwoup la ou konprann. Se sa k fè m te mete dè lwa, m di n ap jere bagay yo yon fason pou moun pa, ou konprann, pa di yon bagay mal de nou. Ou klè? Sa va klè klè. Ya. Paske m tande Fadji li konn tout nevè, dizè Fadji ap moute lakay ou avè w nan raje a bò simityè a. Mwen menm? Non. Wi. Non. M tande manman Fadji tou, gen moun ki di l se yon sitirèz paske l konn sitirè pou anndan a Fadji. Mwen menm, bagay sa yo, m pa konn anyen de bagay sa yo. Chaje. Paske mwen menm sa m te bezwen. Fadji ansanm avè Ne al lakay la 31 desanm nan maten. Men sa yo t ne mande papa l pou l al konn lakay la. Ou konnen e Faby ap fè menm klas ansanm avè Fadji. Lè y ap fè NSD nan konpasyon ansanm. On sèl fwa Fadji moute lakay la. Si w tande l moute baz la pa zanmi l ki rele Love k ap fè menm klas ansanm avè nou. Li pa janm konn lakay la. Fadji, kòman? Alò va ekskize m wi, men ou konnen m pa ka rete san m ap trete a bò kot timoun yo lòt bò a. Se sa k fè m oblije rele w la, sa ke m okouran, m okouran ke ni ou menm ni Emmanuel nou renmen nan gwoup la. Ok, nou renmen nan gwoup lan. Atansyon la E wi, mwen ak Emmanuel nou ansanm, e sesi, e ou konn al lakay Emmanuel tout nevè dizè nan simityè a pale ansanm avèk Emmanuel. Paske se sa yo di m. Kounye a lè moun nan rele m di m sa, m vin sezi. Lè yo rele m di m sa, m vin oblije sezi, m di kyèt. Bon, Emmanuel pa yon nèg ki abitye fè sa. Tankou gen depi l ap regle yon bagay li toujou di monchè DG men sa k fèt men sa k fèt. Kounye a ou menm m pa konnen tout ti zen k ap fèt la m tande ti zen mennaj li ye epi bagay la li fè gwo meli melo. Bon trè okontrè m tande li se mennaj ou epi w kòmanse ap fè jalouzi pou li. Pa konnen. W ap fè jalouzi pou li paske gon demwazèl ki te vini nan gwoup la e mèkredi an, demwazèl k avèk cheve long lan. Ok? Paske menm Richcad te nan bagay la tou. Richcad te nan bagay lan, li di konsa vrèman vre e li te wè w ap bay Vavou je dlo. Vavou. Wi, sa m wè ki gen. Sa gen gwo la. Alonj. Alonj lan. Mwen menm. Rele Richcad. Rele Richcad. Ale, non, ale, ale. Bon, ale, ale, nèg la. Bon, m tande w ap fè jalouzi pou Vavou. Pou Vavou. Wi, ou wè demwazèl la w ap twaze l nan lari. Vavou, demwazèl ki fenk vini la k avèk alonj. Ki de bagay? Mwen menm. Oh, ki de bagay? Tankou, se vre, tankou m gen dwa gen. M pa ba w manti, depi m bay m ba la Emmanuel. Se sa m di, men m pa konn bagay mwen ansanm avèk Fadji. M di w Fadji al lakay la sèl jou, sèl 31 desanm ansanm avèk Ney. Yo moute lakay la, e si Fadji t ap moute anlè a tou, se pa pou mwen l t ap moute, se pou kondisip li. Dosye a wè depi le 15, mèkredi ki te 15, mèkredi lè n te reyini la, wè m tou ekri l paske chak dosye m gen, epi m tou aprann tou fè konnen ou menm ke gwoup la pa etènèl, o doktè Demitwa pa papa w. Yo pa mande si Emmanuel sa repete m tou. Emmanuel repete m de se bagay m gen dwa pou m di l tout wi. M konnen m pa papa w, men w fè pati de yon gwoup. Si w fè pati de yon gwoup, w ka di pa etènèl pou e kòmsi ou vle diskrimine gwoup lan. Eskize m wi Vavou si m rele w la paske m konnen e granmoun ou ye men kanmenm gen de bagay lè l ap trete, li oblije trete an granmoun e sa k fè m pa ret kot timoun. Tankou Chicado sonje ou te di m ou temwen. E ou temwen sa. Ok. Vavou, e pa misye ki t ap ba w je dou an? Wi. Depi lè Vavou vini an. Li menm ban mwen aprè sa, lè m bay ti gason an, lè m t ap fè sèn nan, li di o lè ti gason sa te gen kout fri sa pou l bay ti gason sa. Mwen menm? Wi. Mwen di mwen menm. Manti m ap fè sou. Kòman moun ba moun je dou sa? Ou pa konn kòman, sa vle di ou pa gason mwen pral di w nan ki tèm ou te bay je dlo a, mwen pral esplike w sa. Demwazèl sa m aprann li menm twaze li konn ap twaze w paske li menm a misye li konn ap twaze w nan lari bagay sa yo. Kòman twaze w la? Pou la premyè fwa mwen konèt dam nan e mèkredi an. Wi pandan te wè l la. Pandan w wè l la w ap twaze l. Mèkredi aprè reyinyon an fin fèt lè m kanpe bò stidyo zanmi m nan, ou pase, ou fè l. Ou twaze l. Wi ou twaze l pou Emmanuel. Bon son moun mwen pou la premyè fwa. Emmanuel pa zanmi w? Dèlè paske l wè jenòm nan ap banm je do. Emmanuel pa zanmi w epi w ap twaze demwazèl la. Franchman Emmanuel pa zanmi m. Antouka, ki desizyon nou? Eske gwoup la nou bezwen kraze nan men nou? Espesyalman Emmanuel. Ok, ban m di w yon bagay. Yon grenn pen pa gate yon founo. Ou wè mwen, toutotan gwoup la avanse, m ap santi m pi alèz. Si se mwen ki pa bon nan mitan nou, pou ki ta vin met dezinyon, vo mye ke m retire m nan gwoup la. E pa konsa pou wè l monchè. Non, wi, sa l ap di a li bon. Paske si se li ki pou soti, li dwe soti kanmenm. Kite l pale Richard. Men w ap tou ba nou mayo a jodi an? Si w ap sòti? Sa pral depan de nèg la. Si n chwazi mete m deyò, men nou pran mayo a, li pa yon pwoblèm paske se dwa gwoup la. Li se depi w gentan fè sa la, ou dwe tou retire mayo a ba nou. Paske ou pa ka. Nou pa pral kite w al pase twal mouye avèk mayo a. E gon lòt twazyèm dosye. Demwazèl ki fenk vini an. Li pa zanmi w, ou te mennen l? Rele l pou mwen. Paske fòk nou tout, wè lè fè a cho, si w pa tou bat li, li pral fè tribinal. Pa bliye nou gentan pi gran. Se nou menm ki pi gran e nou menm ki ta sipoze mete lòd nan timoun yo wè ki pi piti a. Pa egzanp, nou ta sipoze fè n konfyans pou m ta di si m ap fè yon komite pou m di m ap pran Emmanuel nan komite, m ap pran Fadji nan komite a. DG, moun ki ba w enfòmasyon an, li pral ba w l. Antouka, ni ou ni Emmanuel, n ap rimè. M pa kwè, m pa kwè nan sa. Emmanuel vin lakay mwen, Emmanuel di m konsa, e pou m kontwole m. E poutèt sa m te kanpe m te di konsa, li di l ap vin pote plent pou mwen, m di konsa, e gwoup lan pa etènèl pou mwen, tout sa l di m yo, m ka repete tout nan gwoup lan. Mwen menm Emmanuel pa zanmi m. Te gen toujou. Ba la. Gwoup la p ap ka kraze non. Depi nou brase l. Gwoup la p ap ka kraze. Nou toulède m pa konn si se. Spaghetti an n ap jwenn bouch la. M pa konn w ap fè pa. Tande, tande. Bagay sa te gen MK, kòman ou menm ki pòtpawòl gwoup la? Kòman ou menm ki pòtpawòl gwoup la? Kisa w di? Mwen menm. Non, non. Wi, rele demwazèl la. Kòman w ye cheri? Alò, Ou mèt pale. Ou mèt pale. Ou fenk vin nan yon gwoup, pa vre? Sa vle di ou gen 3 seyans de reyinyon pou swiv pou fè pati de gwoup. M aprann ke misye renmen w. Pa konn si w ko okouran de sa. Se sa k fè w aprann m rele w la pou w ban m yon ti kras de sa. Kòman sa ye? Se renmen w vre, li gentan di w sa? Bon, li gentan di m sa wi. Bon, m pa pral di w sa, men moun ki di a mwen menm sof sa m konnen, mwen menm gwoup la mwen te ladan l kòm premye fi, mwen k parèt mèkredi a, depi jan m ap parèt la, m pa konn se paske li gon jan l ap gade m de la, m pa konn se paske m te met boyo a, m pa konn si e te je dou, se paske m met boyo a ki fè l t ap gade m, E ou menm tou m pa konnen poukisa l ap gade m. ap twazon moun ou pa konnen. M toujou ap pale nou. Li menm, menm lè m sot nan reyinyon, de sa, mwen menm twazi lè m sot nan reyinyon m kanpe bò kot Klo a, ansanm avèk Rizland. Kounye a Rizland ap di m di Rizland la, li pase moute l gon jan l gade m se kòmsi si demwazèl la te ka tou plonje sou mwen, li t ap tou plonje. Ok, bon. Paske gwoup lan la se premye moun ki al lakay mwen e mwen menm. Gen lanmò. E serye wi. Gen lanmò la. Premye moun ki al lakay mwen e mwen menm. Wi. Gen lanmò la. Franchman. Lefètke gen lanmò la, gen yon seri de bagay m p ap kite vin pase, vin sentre bagay la twòp nan men m. Sa n ap fè pou mwen, nou p ap ka fè pati de gwoup la ankò, m ap oblije siprime non nou. Alò nou va dezole pou sa, paske m p ap kite, menm jan Emmanuel sot di an. DG, ou ka, bon, kanmenm, m panse premye erè pa erè. Non, pa gen sa. Non, non, wè si w pa tou, non, non. Wè si gon bagay ki pase la, ou pa tou degaje w pou w rezoud li. Se pa sekretè, trezorye. Non, prezidan. Sa w di a, m pa t ap kouraje, konsa m bon, e DG. M pa konnen, madam nan gen dwa di m ba l je dou. Bondye tande m, men m pa konnen. Gason pa kriye menn. Gason pa kriye. Wè tout sa pèp toujou konsyan de li menn. Gason pa kriye menn. Wè mwen menm, si m di w m pa di, èske m pa Èske w renmen, èske w renmen avc? Bay verite. Mwen di w m di l dè mo sal. Talè, talè, silans. Talè, talè, silans, silans. M te gentan di w m di l dè mo sal ke m pa t menm oblije repete. Pase lè sa m te vrèman fache, m te di l dè mo sal. Men afè tankou relasyon mwen ansanm avè l m pa konnen. Ou si? Oh. M pran Bondye kòm temwen, m pa konn. Depi lè a nou ènmi n pa janm pale tou. Wi depi lè sa nou ènmi. Men èske m pa t di depi yon moun ènmi nan gwoup la. Paske ou te di konsa ou gen bezwen m depi mèkredi ou pa janm di m anyen. Li wè m li pa salye m, m salye li pandan 2 fwa l pa reponn. M oblije rete nan mwen, e de sa m t ap pale ansanm avè pòtpawòl la, si m salye moun nan l pa reponn, m gentan pi gran, èske m oblije ap bese tèt anfas l ankò? Paske tout erè ka toujou pase. Si l te salye w, ou kapab reponn li. M pa pran ènmi nan gwoup la. Wè PDG, wè kòman ou pale ansanm avè Faby. Wè tèlman pou moutre m evite diskisyon, kòm ou konn pale ansanm avèk Faby. Wè a tout bala fin diskite nan gwoup la, demwazèl la kanpe l di Faby konsa, li menm depi l te gentan nan kont on moun, pa gon kote l jwenn li ke l pap takinen. Wè l repete yon mo, se Faby k pou di w li a bouch li. Wè anvan m deplase la poutèt pou moun pa di m fè bouch Faby, ou te mèt rele mwen pou l fè w pale ansanm avèk Faby. Antouka wè la, m gentan ou son nèg ki awogan anpil. Premyèman, m non. Pase gwoup la vrèman chanje menn. Antouka wè pandan l chanje w la, demwazèl, pandan ke li chanje w la, desizyon an son sèl desizyon. Premyèman, w ap soti nan gwoup lan, dezyèmman, w ap tou ban n mayo a, twazyèmman, m ap rele manman m pita, m ap di manman m ou te fè pati de mwen, m panse ou son moun ki te ka chanje. Paske m santi chanjman l pa fèt pou ou vrèman vre. Ni ou tou w ap deyò nan gwoup la, m se Loutchina, pa gen nou youn k ap deplase a mayo gwoup la la san n pa tou ban mwen l. M pa konn kijan w ap fè, si se avèk chemizèt ou prale, ou mèt jere sa pou mwen, pòtpawòl. Ban mayo a ba. Epi ban mwen l non frè m. Pòtpawòl, pòtpawòl. Non, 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 non. Talè, talè, talè. Ban mayo a. Li m pa konn se Loutchina w ap rele. Demwazèl sa ap bay mayo a aprè li menm. Non, tou rele Loutchina. L ap antre nan gen chanm la. Gen chanm la, Loutchina ap. Non, Loutchina ap prete w, pa gen moun k ap sot sa mayo a. Ok. Ok. Mesye, kite sa, kite sa. Nou pran yo! Omwen! Omwen! Yo! Yo, guys, Emmanuel, let's go. Emmanuel te di nou dwe fè prank lan. Silans timoun. Emmanuel vini, Emmanuel vini ak dlo a pou moun yo ka wè. Yo, misye, wè lè m di nou misye saj, fò nou tou rekonsilye jodi a, m pap dakò bri a, wè m pa bezwen al nan fè repetisyon pou sa k pase, di Team Plizo. Team Plizo, Plizo. Vini Fadji, vini Fadji, vini Fadji, vini Fadji. Vini Fadji, vini. Team Plizo, Team Plizo. Team Plizo, Plizo. sa. Yeah! Ok. Yeah, yeah. Kòm konplis. Mwen pa konplis. Sa ret tankou inosan, li pa konn anyen. Yo. M se youn nan konplis yo. Mwen menm, sa nou pa ladan. Wè men, Emmanuel son frè men, m renmen l anpil men. M renmen misye anpil. Ou wè sa m di w lan, misye son nèg ki toujou ap fè lwanj tankou lè l gon chanjman ki fèt yon kote l renmen sa men. Sa se frè nou men. Emmanuel kriye men yo. Emmanuel e ou ki te di l vin a prank lan men. E ideyoloji Emmanuel li ye ok. Men non atis lan se Clevy Mix guys. Ok pa lage l Emmanuel. DJ Clevy Mix. Mèt lage l. Mèt lage l. So, m pa kache di n sa, e si m te kite gwoup sa, m pa konn sa m t ap devni. Paske Butterfly se li k chanje vi m. Yeah man, e ou menm Fadji, sa w ap di pèp la hein? Sa w ap di moun yo? M ap di nou. Kòman w te santi w nan fistration an? Ou te fistre? Ebyen ok, ebyen, ebyen pa anpil ladan avèk Emmanuel. Tout bagay fini. Tout bagay fini la. Ok, nou zanmi. Paske yon sèl nou ye.